Bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Fleury Walter. Jodi a la m vin pale avèk ou de ansanm de rakousi ke anpil pwofesyonèl itilize nan Windows. Men avan n ale pi lwen, n ap mande w abòne avèk paj la oubyen pataje videyo sa nan tout gwoup, tout kote ke w ye sou rezo sosyo yo, yon fason ke pou plis moun kapab wè travay sa. Ale pi lwen, n ap pran yon poz, n ap tounen toutalè pou w ka abòne. Ok, mèsi paske ou te rete fidèl avèk nou. N ap salye Wousa Epis, Fondasyon Sajès, Team Dekatich, Wisdom Studio, ki la k ap fè yon gwo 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 travay pou ribrik sa ke nou pote pou ou chak mèkredi a 5 è PM. Pou amelyore pwodiktivite travay ou, ou kab itilize ansanm de rakousi sa yo. Prese bouton kontwòl plis woulèt klavye a devan oubyen dèyè pèmèt ou zoume oubyen dezoume. Pa bliye, nan videyo pase a, nou te pale w de bouton Windows ki sou klavye òdinatè a la. Jodi a la, nou pral petèt wè l, ki se yon lòt rakousi ankò nou pral gade atravè bouton Windows la, ki se Windows, bouton Windows plis P. Bouton Windows plis P se pou chanje mòd afichaj la. Bouton Windows plis F se pou lanse yon rechèch rapid sou yon òdinatè. Bouton Windows plis Shift plis klike pou lanse yon nouvo dokiman nan yon pwogram. Pa egzanp, klike sou ikon Microsoft Word nan ba travay la, sa nou rele ba dè tach la, pou ouvri yon nouvo dokiman. Bouton Windows plis L, yon chemen kout sou klavye a pou fèmen òdinatè w la. Bouton Control plis flèch adwat, agoch, pou mete kirsè a nan kòmansman mo a oswa nan pwochen an. Shift plis flèch agoch, adwat, pou chwazi oswa seleksyone yon tèks. Control plis Shift plis flèch adwat, agoch, pou chwazi yon mo an antye. Bouton Control plis Backspace pou efase yon mo tout antye. Bouton Control plis F4 pou fèmen yon fenèt oswa yon òdinatè si pa gen okenn fenèt ki louvri. Windows plis E, yon chemen kout sou klavye a pou monte desktop la. Prese Shift lè w ap mete yon CD nan òdinatè a. Chemen kout sa a anpeche CD a li otomatik. Prese bouton Control plis Windows plis F pou chèche yon òdinatè sou yon rezo. Bouton Escape pandan yon pwosesis pou anile pwosesis aktyèl la. Pa egzanp, si w ap transfere yon dokiman, elatriye. Prese Control plis Shift plis klike. Chemen kout sa a se pou ouvri yon pwogram kòm yon administratè. Se te tout sa nou te pote pou ou jodi a. Non pa m se Fleury Walter, kòm nou konnen l deja. M ap mande w abòne avèk chanèl sa a yon fason ke pou w pa pèdi kras nan epizòd sa yo nou pote pou ou nan nosyon enfòmatik sa a. Mèsi paske deja ou renmen nou, ou toujou gade nou e ou toujou pataje tout videyo nou yo nan gwoup oubyen sou paj Facebook ou tout kote pou moun, plis moun kapab wè sa n ap pote a pou ede ni ou menm ni nou menm tou nan vi pwofesyonèl nou. Mèsi bokou. Ay!